marasa. Talè, talè, talè. Konbyen marasa ki gen la? 6 oubyen 3? Mwen menm, m pa fò, m pa konn konte marasa mwen menm. Ase. 3. An, 3 nou ye, m panse 6 nou ye. Ok, ok, padon, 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 padon. Ok. Ok, ti mesye, sa gen la, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm wi bro, se ou menm, kòman tout bagay ye? E, tout. Ou mèt pale, ou mèt pale. Yeah, n ap salye tout moun ki sou live la e ke se yon plezi pou nou la. E ke n ap felisite w tou frè m pou travay ou yo, epi kenbe la, epi travay la ap mache. Ok, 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 ok. E nou konn medam sa yo? Yeah, wi. Ok, ok, ok. Se de medam ke n ap fou pou yo, ou konprann? Ok, nou menm n ap fou pou medam yo. Yeah. Men pitit mwen yo gen la ap met pwoblèm nan lari a. N ap fò n pale sou sa wi. Ok, m te wè ti mesye yo t ap pale yon jan de nou talè a. Sa nou gen a ti mesye sa yo? Monchè, m fèt avan, kite m pale avan. Ou te sa m di w la? Yeah. Antann nou, antann nou, antann nou. Yeah, n ap antann nou frè m. Monchè, e, depi talè la m tande nèg yo ap pale, se vre ou konnen. De ti mawozo k ap mache, e sa k pase, se de medam ke nou, kòm te ka di w, ke nou kwaze yo sou wout nou avan mesye, avan menm ke mesye yo te kwaze yo. Ok. Ou konprann? Epi, m ap pale a youn, e frè m nan ap pale tou, e ke nou renmen medam yo. Epi medam yo, epi ti mesye yo fèk kwaze yo tou, epi yo vle pran yo nan men nou, pandan ke nou menm nou prèske bon sou yo. E sa fè yo konsa jan yo ye a la frè m. Ok, ok, ok. Kounye a la, vin gon diskisyon antre nou. But, tankou, retire nou sou mute la, ti mesye. M pral poze yon kesyon la. Nan nou de yo, an palan de tou le, nan marasa yo, ok, nèg yo met menm non, marasa yo, marasa yo, ok. Ant team, yo, kòman w rele menn? Ki non w, ki non w? Oswe. Bro, ki non, kòman l rele? Oswe. Oswe, Osi. Osi, ok. Ant gwoup Marvens a Osi, ah, nan de gwoup sa, kiyès ki merite medam yo plis daprè nou menm? E poukisa? Toto talè, jodi a fòk tout bagay fini. Paske twòp bagay. Jodi a fòk tout bagay fini. M dakò. E sa m ap eseye jere la. Kounye a la m ta renmen konnen nan de ekip sa yo kiyès ki merite medam mwen yo? E poukisa? Bon, la gon silans la, m pa konn kiyès k ap pran men an premye ki pou pale. Bon, ok, ban m eseye di yon mo sèlman. Ok. Wè. Ou fini. On mo. Ann ale, on mo. Wè. On mo sèlman. M pa blaze nèg yo non. Ou gentan di l, ou gentan di l. Wè. Talè, talè. Ban m chans lan, silvouplè. Ok, ou mèt pale, pitit gason m. Pale, pale. Ah, men m ap rele pitit gason m. Pale, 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 pale. Swiv byen, nèg sa yo fèk moute la, ou mande yo non yo, se ak de nesans yo, moun lakay yo kenbe pou yo, pou yo di non yo. Kote yo te ka medam sa. Se ak de nesans yo yo kenbe. Gade ki de seri de non. Oswe, oswè. Se ak de nesans yo. Talè, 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 kite m pale, kite m pale, kite m pale. Manman nou fè nou, manman nou a papa nou fè nou, yo ba nou non, e non sa nou konnen, nou pa gen pou nou chanje non nou. Kit non nou te lèd, kit non nou pat lèd, e pa nou menm pou ki wè sa, e medam yo ki pral wè sa. Nou tande? Ok. So yeah, m ta renmen nou reponn kesyon m nan. Nan nou 2, nan 2 ekip sa yo, kiyès nou panse nan nou ki merite medam yo vre? Paske nou konn, nou konn lòt, nou konn defo lòt, nou konn kalite lòt, nou gentan konn nan nou la. Non, non, se valè ki konn valè, valè. Mwen menm m pa merite. But, e, nèg sa yo te la avan, men pafwa ou konn la avan ou pa ka jere byen. Ou pa enpòtan. E tankou la, nan yon relasyon, sa k konte, se sa k pi jènjan an, sa k pi swav la. Epi gwo towo a, nèg k ap fè gwo bri an, l pa swav. Swiv 2 nèg sa yo pou wè. Swiv 2 nèg sa yo pou wè. Sa vle di nèg sa yo pa swav menm, nèg ki fèt andeyò Sendomeng. Kòman fè nèg sa yo pral swav? Bon, m kontan nou reprezante peyi nou, men nou ta fè pye palmis lan parèt nan tèt nou. Nou pa vle. Sa pa konsène nou. Sa pa konsène nou. Men marasa ap goumen anlè a. Big duel. Ok, ok. Mesye nou pa, ok, nèg yo reponn kesyon an, e nou menm, e nou menm lòt marasa yo? E tankou reprann pou nou ankò Toto. Yeah, kòmsi ant gwoup nèg sa yo, mayo jòn yo avèk nèg drapo Ayiti yo, kiyès nou panse ki merite medam yo? E poukisa? Bon, talè, talè wi. Talè, talè, talè. Menm kou fèt anvan, gen kesyon m sipoze reponn anvan. Ou toujou vle reponn anvan. Poze w. Ann ale. Alèz. Bon, sa pral, e medam yo ki pral konnen. Ou konprann? Paske nou pa ka pran, menm si nou renmen medam yo vrèman, men kounye a e medam yo ki pral fè chwa ant nou menm. Oubyen lòt enpav sa yo kiyès y ap pran? Ou konprann sa m di w la? Pa di m enpav. Pa di m enpav non papa. Pa di m enpav. Menm kote m pap drive menm kote avè nou. Ki bagay nèg yo ap di m la? Oh, pa di m enpav non. M pap drive menm kote avè nou. Nou chita la ap manje diri a ze. Kote nou pete moun pa ka ret la. Manje rès moun epi n ap di m enpav. M pa vle wè yo menm. Kounya, nou di yon bagay ki enpòtan, nou di e medam yo k ap deside, ke medam yo deside. Oubyen mwen menm m pa deside pou yo. Oubyen sa k ap fèt sou live la, w ap pale ou menm a fò la, a medam yo, men menm a fò la, ap pale. Jodi a la, silans baz, kite m pale. Jodi a la fòk tout bagay fini la nèt. Ou tande? Jodi a la tout bagay ap fini la. Nou vin jije. Jodi a la m ap fè nou. Yeah, men mwen menm alafen m ap fon chwa mwen menm. Alafen m ap fon chwa. M ap di medam yo men ki kote pou yo plis panche ke yon lòt. Mesye aranje nou la. Papa medam yo, ban m di yon pawòl. Sa k pou fè chwa k ap pi bon pou ou an. Epi m pa menase w non. M pa menase w. Sèl sa m di w, bat pou fè chwa k ap pi bon pou ou. M p ap kapab. Ah! Mwen di m pa menase w non. Eh, mezanmi, e chwa k bon pou medam yo m ap fè. E pa chwa k bon pou mwen an m ap pran. Konprann? Se chwa k bon pou medam yo m ap fè. So, ok mesye. E marasa Ayiti yo. Lè m di Ayiti pa rapò avèk drapo a. Kisa nou renmen lakay medam yo? Kisa nou renmen lakay medam yo? Kalite yo. Kalite yo. Moun ke yo ye a. Yeah. Yeah, but elabore, lè w di kalite yo, tankou ki tip de kalite nou wè yo genyen lakay yo, tout sa? Tankou e sajès yo, ou konprann sa m di w la? E ki fason yo ye, tout sa yo fè nou plezi lakay yo. Ok. Menm kesyon e bò kote Marvens yo. Wi, e sa m renmen la. Talè, w ap fin reponn apre m a reponn. Sa m renmen lakay medam yo, e medam yo swav anpil. Tankou la, lè w wè medam yo, pa gen gason, menm si w te granmoun, tankou la w ap bat pou pran nan zokiki kanmenm, like m renmen sa lakay yo. E depi w tande vwa yo sèlman, ou di ah, sa, pou m ta, menm si w pa ta renmen yo, pou w ta fè yon ti pastan avè yo kanmenm, e sa m renmen sèlman. Bon, ou fin pale? M fin pale. Pi gwo bagay m renmen lakay medam yo se konpreyansyon yo avèk sajès la ki marye ki fè yo ka viv a tout moun. Byen gade pou wè. Si medam yo pat saj, yo pa tap renmen nèg sa yo k bò kote nou a mouchwa Ayiti a. Sajès ou fò w rankontre tout moun. Tout vye moun. Ou konprann? Byen petèt nou menm nap viv, mwen konn poukisa map viv, e ke medam yo saj, ou pa ka retire sajès yon moun anndan l, yo ka petèt renmen yo se vre men yo pap ret avè yo mwen menm map fè tout sa m kapab pou yo pou mwen. Si nèg sa yo kapab yo menm yap. Talè, silans, silans, talè. Ok, èske nou konn, èske nou nan kè nou? Èske nou konn sa nou santi pou medam yo? Nou gen kè nou menm? Nou gen kè? Ban m poze nou yon kesyon, èske nou gen kè? Èske m gen kè? Kisa sa ye? M pa wè kè w. M pa wè kè w. M pa wè kè w. Èske w gen kè? Sèl chemizèt la m wè sou nou. Nou pa bezwen wont mesye. Nou pa bezwen wont nou mèt pale. Bon m kite nou pale avè m. Ok, ok, ok. Ti mesye, ti mesye Ayiti yo, m ap poze nou kesyon sou nèg sa yo. Si tout fwa, ti mesye sa yo ta rive renmen a medam yo, eseye imajine kòman relasyon an t ap ye antre yo. Non, e pa nou menm non, e pa nou menm non. Ah, ti mesye Ayiti yo. M poze kesyon an. Si, yeah, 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 ti mesye Ayiti yo. Si de nèg sa yo ta renmen a medam pa m yo, eseye imajine kòman relasyon an t ap ye pou mwen. E, kijan relasyon an t ap ye? On relasyon tèt anba, on relasyon, kòman m te ka di w, de ti mafya, de ti enpav k ap mache, e konsa m t ap wè li. E pa kòmsi anyen serye. E pa anyen serye. Tande, kite m pale. E pa kòmsi anyen serye yo pral fè pou medam yo. Yo just bezwen pran medam yo, yo just bezwen pran pitit moun yo pou y al kouche yo. Ou konprann sa m di w la? E panse ki nan tèt nou an, se sa menm. Nou menm nou bezwen medam yo kòmsi pou nou fè yon vi avèk de. Depi lontan kòmsi nou toujou ap panse ke yon lè nou fòk nou renmen avèk on pè jimèl. Ou konprann sa m di w la? Se rèv nou sa. Tankou nou fè anpil eksperyans men nou poko janm fè sa. Eksperyans nou se pou nou renmen avèk on pè jimèl. E li pa lòt ke medam sa yo. E medam sa yo pou l ye. Rèv nou, wè. M sèmante devan Bondye Toto. E rèv nou, se yo menm nou wè. Ou konprann? Epi nèg sa yo menm nan, yo vle enpeche nou. Ok. Ou talè, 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 Non, bagay la fè dlo vle sot nan je m menm. Talè, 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 talè. Ou imajine w, tande m wi, tout rèv nou lè ke nou marye, n ap kòmsi nan yon apatman ansanm. Kounye a la, pou de medam sa yo tou kwaze nou sou wout nou, ou imajine w ki vi ke nou t ap mennen ansanm? Epi ou panse ke de ti enpav sa yo, de ti enpav sa yo ki vle gaspiye avni yo a, ou panse ke nou t ap kite sa pase? E de ti vakabon k ap mache Ayiti, yo bezwen pran medam yo pou y al kouche yo epi pou yo lage yo. Nou menm se e pa panse nou sa. Ok, ok, ok. Ok, E vre yo di sèl. E kouche yo bezwen kouche men pitit moun yo men. Kouche yo bezwen kouche yo. Ok. Menm kesyon pou ti mesye yo. Lakay nou sa. Di tout moun lakay nou sa. Di tout moun lakay nou. Pran mikwo, di sa nan tout zòn nou rete nan Sendomeng lan, kote ke n ap vòlè ze moun yo. Petèt imigrasyon ap pran nou. Di tout moun lakay nou sa. Ok, mesye. Menm kesyon, menm kesyon pou nou. So, imajine de nèg sa yo te renmen avèk medam yo. Eseye di m kijan nou panse relasyon sa te ka ye. Bon pou mwen, yon pè jimo, yon pè jimèl ta va ansanm, se pi bèl relasyon ki te ka egziste nan mond lan. Pi bèl koup, paske yo t ap sanble ansanm. Lè w byen gade, pi bèl koup. Men, avèk defo, kalite, santiman, koup lan pa t ap bon menm. Sou bò gason yo. Oh, ok, ok. Sou bò, e pa pou fi yo non. Paske, m kwè nan medam mwen yo. M kwè. M ap parye vi m sou yo. Bon, ou konn sa k parye vi an? Si bèl fi m ap mouri. Ok, ok, ok. Lò, talè wi, lè w pran de nèg sa yo. Kounya pou al mete yo avèk ti lèzanj sa yo. De nèg. Kounya, lè nèg sa yo ap fè kòlè, e sa. Mesye, lè jou mwen ta nan diskisyon, m ta bat nou, bat nou, tiye nou, wi mesye. Oh, talè. M pa di relasyon yo a medam yo pa tap bèl non. Men, nèg yo poko vrèman ka prepare yo, adapte yo pou sa. Medam yo, premyèman sa k gen lakay yo, yo atirant. Nèg yo pa tap ka jere sa. Ok. But, Ou konn lè yon moun atirant? Lè w gon fanm ki atirant nan men w pou w ka jere l. Nenpòt gason pral koze avè l kounya. Kounya, jan nèg sa yo, men m ap wè yon gason parèt l ap koze a mennaj mwen. Men m ap bòbò pou ale epi lè w prèske bon sou li m pase pran men l. M ale, men nèg sa yo, Y ap bourade, epi yo pral fè yo pase anpil mizè akoz de konpreyansyon. Medam yo ap gen konpreyansyon lakay yo, nèg yo p ap genyen l, m fin pale. But pou mwen menm, pou mwen, nèg sa yo. Sa rele remontada. Nèg sa yo ta medam yo, e, but, e, ou konn lè tankou la, e, teren an pa pou ou, men ou ba yon zanmi w chofe l, tankou la. Ou pa konn wè, Toto, ou se pi bèl jènjan. M konn wè a lòt pi bèl jènjan sou TikTok la. E, Men gen pi malen. Gen pi, talè, talè cheri, kite m pale, m ap ba w kalòt wi men. Ou pa bezwen. Antann nou, antann nou. Talè, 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 yo pa di bèl. Kite m pale, kite m pale, kite m pale, mesye, talè, talè, Kite yo di sa. Kite yo pale. Toto, Toto son gason li ye. Bon jènjan, li pa bèl, bon enbesil. Son gason nèg la ye. Ok, ok, m ap tande w. Ok cheri doudou. Ok, like, e, Toto se pi bèl jènjan. E, ou pa konn a yon fanm, ou bay yon patnè w kenbe fanm nan pou ou mete l devan, poutan fanm nan e pa pou patnè w la vre non, li la fè ti stil. Pafwa, e. Te gen yon patnè m ki te fè sa wi. Fò w mete. Talè, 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 kòman w kenbe l la? Li avè l? Nèg yo tèlman enbesil mesye. Èske li avè l pou l kenbe l? Talè, shit, gon bagay ou pa konprann, sa k rele chema a. M ka gon fanm m lage l nan men nou wi. M konnen m pap ka fè anyen avè l e mawozo l ye. Pou m konnen tout fanm nan zòn nan se mwen l renmen. E mawozo l ye. M ka lage l nan men nou m lage li. Lè m bezwen l lan m pran l wi. M pran l. Ooh mesye banm di nou nap fè deba nap fè deba pa pa antre m ladann pou repons mwen pa enfliyanse anyen la ok deba bon la deba bon lòt kesyon. Ok tankou la m pa renmen sa nan misye wi tankou e tankou e like nèg sa yo a on fanm epi Nèg yo ban m devan a fanm nan, nèg yo pi jènjan pase m. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di yo ban m devan a fanm nan. E pa paske yo ban m jwe sou teren an, teren an pa pou mwen vre. M p ap ka fè gòl. Sa vle di, yo ban m fè chofman. Sa vle di, pafwa, e, like, nèg yo te, nèg yo te mèt a medam yo. M bay nèg yo a medam yo, yo p ap ka ni kouche yo. Di nèg yo renmen tout konn pèdi tou. Ok, nou bon la, nou bon la, nou bon la. Nou bon la. Renmen tout konn pèdi tou. Yeah, yeah, nèg yo anvi di yon bagay, ann tande yo tou. E jiska prezan la mwen m anvi tande opinyon medam yo, sa ta fè m plezi Yeah, n ap rive sou sa talè. But m te bezwen e, m te bezwen ekilibre bagay yo pou m wè kòmsi mindset tankou de 2 ekip yo pou m wè kijan kijan nou kanpe. But m gen ti kesyon toujou. So m ta renmen kounya la nou dekri medam yo pou mwen an tèm de bote. Lè nou gade yo kisa nou wè? Si n t ap dekri medam yo tankou fizikman palan, kijan nou t ap dekri medam sa yo? Kiyès ki vle reponn an premye nan 2 ekip yo? M pa konnen. Pran pran yon gwoup anvan. Bon, kòm nèg yo sot pale, n ap kòmanse pa nou menm. Mikwo nou tou ouvri. Bon. E lè m ap gade medam yo, e kè m toujou kòmsi ap bat pou yo. Souri yo, zye yo, e gon jan medam yo ap souri tou. E poutèt sa, e poutèt sa mwen menm, fòk mwen, fòk nou genyen yo kanmenm. Gade ti bouch yo, atirans yo. Bizou. E devan Bondye, devan Bondye, ou wè koup sa e pou nou l ap ye. Sensèman, mwen menm avèk frè m nan gen yon lanmou pou nou ki vrèman fò. Vrèman fò. Mwen menm, bon m di w, mwen menm a chak fwa ke m gade yo, se bag la m anvi ofri yo devan Bondye. Paske m pa, m santi ke nou, m pa gen pasyans pou m ta fè sa, kote m ye a la. Aprè w fin gen yo tout bagay ap vin dèyè. Aprè w fin gen l epi tout bagay ap vin dèyè. E lòt frè a nou pa nou pa bezwen èd tande. Silans. Moun kap pale nan background nan. Ok umm lòt marasa yo, menm kesyon pou nou wi. Lè n gad medam yo, dekri medam yo pou mwen kijan nou wè yo nan zye nou. Medam yo men. Lè m wè medam yo men, m wè medam yo men kòmsi m gon biznis pa la, tout kòb mwen nan men yo, tout kòb mwen, tout pòch mwen nan men yo. E pa tout pòch ou non, tout vi w. Tout vi m nan men yo, yo ka jere l pou mwen. Paske, wè depi w pran yon fanm, li gen aksè a lapawòl, ou pran yon vi w. E depi w pran yon fanm ki respekte moun tou, ou pran Ki konn pale. Ki ka reprezante w, like, medam yo ka reprezante mwen. Dèyè do nou. Dèyè do m. E m kwè nan yo. E m kwè nan yo. Sa vle di men, e, like, si m pa la. Fin pale pou m pale. Si m pa la, si m mouri, si m fè pitit a medam yo. M p ap janm regrèt nan vi m. M p ap janm regrèt nan vi m. Paske fò pitit ta, fò pitit sa ta gon san sal nan tèt li pou l ta sòti yon ti vagabon. Bon, ou fin pale? Ban m pale kounya. Bon, pi gwo bote medam yo kache nan bouch yo. Pi gwo bote medam yo. Bon, m pa pral gade sou koulè yo, m pa pral gade sou figi yo, sou gwosè yo. Men menm wè bote a kache nan bouch yo, e vwa yo, avèk abitid yo. Yo moutre w si yo zanmi w, y ap ba w abitid. Pi souvan, kisa abitid ye? Toto. On souvni etènèl. Abitid se yon souvni Mwen e pwoblèm y ap bay la, mwen e pwoblèm y ap bay la. Pwoblèm y ap bay la. Toto, èske ou te di bay bay pwoblèm? Mwen e pwoblèm y ap bay la. Atansyon. Nèg ap met men nan domino a, nèg ap kole. Ban m reponn nou. Ban m reponn nou. M pral reponn nou. E ou konn sa k fè n ka di sa? Paske nou poko janm pase yon moun nan vi nou ki abitye nou avèk yon bagay lè l ale pou nostalji Pou nostalji ap tiye nou, pou n nan nesesite. Sa vle bagay sa yo nou poko konnen yo, nou pap janm konnen yo. Paske nou pa abitye avè yo. Lè w byen gade, de ti lèjann sa yo. Y ap, y ap, y ap, y ap, y ap gate w. Lè yon fanm gate w menn. Fanm nan ap rele w papi. L ap rele w papi. Depi yon fanm rele w papi, e tout bagay ki te ka egziste yo. E pa ou, Jose! Jose! Vin pale w, e pa konsa. Gen papi ki gen, gen papi ki gen blòf wi. Wi, gen papi ki gen blòf wi. Men medam sa yo, yo pa nan bagay, pou bouch yo, bagay sa yo, sa, vwa yo, vwa yo. Bon, pi gwo bagay la, pi gwo bote medam sa yo, Se kwayans mwen nan yo. Kwayans mwen nan yo. Ok, mesye, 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 twòp, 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 ok. Non, m pa kapab ankò. M pa kapab. M ap kriye. M ap kriye. Talè, ban m etenn kamera, m ap kriye. M pa kapab ankò. Ay kriye a sa? M pa vle wè moun rezo a. M pa t vle fè sa sou rezo a pou moun yo wè m ap kriye. Ban m ouvè l, m fini. Ok, ok, ok. So kounya m anvi pale a medam mwen yo kounya la. Retire nou sou mute medam. Ok, pa rapò avèk sa nou sot tande ti mesye yo, m sot poze yo 2 kesyon, yo te reponn, yo te elabore. Gen menm ki kite elaborasyon an dèyè nèt, ou konprann? Yo pouse l nan powèm jan ti mesye yo sot di an. So, nou pral fè l apa, ok? Ki jan nou wè fason ti mesye Ayiti yo, like, sa ki gen drapo Ayiti yo te reponn kesyon yo? Kisa nou te renmen oubyen kisa nou pa t renmen nan fason yo te reponn nan? Anfèt, mesye Ayiti yo, yo te pale pafè. Gen bagay yo di ki, anfèt, sa yo di an, se pa, yo pa atire yon bagay lakay nou, men sa yo di an dirèkteman li enpòtan. Lè w renmen yon moun, ou prè pou sakrifye vi w pou li, pou ofri l de bagay ke w panse ke l ap atann ansanm avè w. An palan de ti mesye ki gen drapo yo oubyen? Yeah. Oh, ok, ok, ok. Ok, e pou lòt ti mesye yo? Lòt ti mesye yo, m pa ka di se idèm, men lòt ti mesye yo, yon sèl ti pwoblèm m gen ansanm avè yo. Sèlman pwoblèm sa. Yo gen yon ti sans, ekskize wi si m di sa, m pa bòykote nou non, m renmen nou toulède avèk kè. Men la sèl choz se ke nou toulède sa nou gen yon ti sans blofè lakay nou m vin pè nou. M pè li vre m avèk nou. Men sa m t ap di a. Men sa m t ap di a. Wè, m pa di sa. Ok. Sa pa vle di ke, Toto, sa pa vle di ke m livre m ansanm avèk marasa Ayiti yo, non. M bay avi pa m. Yeah, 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 avi. Ok, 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 ok. Yeah. Toto, w ap tande m? Eskize m wi. M p ap tèlman rete. But, depi w ap viv a yon nèg nan kay, nèg la sipoze gen pawòl pou si gen yon bagay ki rive nan nwit pou l te ka sove w nan nwit lan sèlman. Paske nan nwit, lè lougawou ap vole sou do kay ou, gen de pawòl pou w di papa. Nan nwit izi anpil. Si nan nwit pa t danje, ou pa t ap fèmen pòt pou li Toto. Ou konprann sa gen danje. E sa k fè ou ka. Fò w konn pawòl pou w di lougawou yo. Talè mesye. Abraham di c'est assez. Hum! Se zero. Tout se, tout se, wè, kòm Toto pa la, tout se trien nap fè la. E pou mwen, pou mwen a frè m nan, pou medam sa yo. Bon, se, bon, se mwen menm mesye sa. Si medam sa yo ta nan men nou, m ta plen tèt mwen anba. M pap menm okipe nou menm paske tankou la. Yo ap fè m nève men yo konnen se de jwe, e de jwe yo bezwen, de jwe medam yo. Ou pa wè sa n fè? Ou pa wè sa n fè? Nou pran stati nou n mete dèyè do nou, nou vin ak tout maji nou la. Stati nou dèyè do nou, nou bagay, nou panse n ka sòti menm a fanm nan. Silans, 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 kite m pale, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Kite m pale, kite m pale. W ap di bagay? Non, avè w m ap pale. Talè, ban m fin tande ti mesye. Yo gentan ap di tout pwòch yo pou medam yo. Ay bay mawozo. Pawòl blofè. Ba pawòl blofè. Bagay la se lanmou anvan. Lanmou anvan. Talè cheri, talè cheri. Lajan apre sa. Ou konprann sa m di w la? Ou pa ka gentan pral di tout pwòch ou pou medam yo. Ki bagay w ap pale la? Lanmou anvan. Nou tande? Piga nou vin pran pitit moun yo pou nou vin detwi yo. Detwi yo lavi yo la. Nou menm se pa rèv nou sa. Se pa rèv nou sa. Rèv nou se pou nou renmen a medam yo, pou nou al kot paran yo. Pou nou te ka viv ansanm, se rèv nou sa, devan Bondye, pou nou marye avèk. Talè, e m ap ba nou pale. Apre sa, m pral fè yon ti kout pale, yon sèl pawòl. M ap esplike nou yon bagay, mesye. Talè, demwazèl yo ta pral di yon pawòl, tann, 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 tann. Non, m ap ba yo pale wi. Non, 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 fò n fè bagay la apresi, ban m tande l anvan, ban m tande l anvan. Apre sa w ap mwen pale. Pale, cheri m yo, pale, cheri m yo, pale. Agwo, pa rapò ansanm avèk sa marasa sa yo di an, mwen menm pèsonèlman, M pap vin desann nivo nou tou lè 2 a, nou tou lè 2 gwoup yo nou gen menm lanmou an men la sèl choz se ke sa ke mwen menm map chèche a m poko twouve l. Si ke nou tou lè 2 a nou prè pou nou fè diskisyon isi an pou nou se paske lanmou an pa reyèl. Ou wè moun ki renmen an lap rete safe san rien dire paske li konnen lanmou sa l genyen an pèsòn pa ka efase l. Ok pèsòn pa ka efase l, Nèg ki pi konn drible a la reponn. Talè banm medam. Ban m di nou yon pawòl. Tout atak, fòk gon defans. Menm nan Bib la nou wè sa. Letènèl di, priye, veye. Lè w ap priye, te mèt ou fèmen de zye w, ou kite yon grenn je w ouvè. Depi lè m fèt, m te nan primè, gen yon madam ki di m konsa, fanm konn mennen moun anba tè. Depi lè sa m pè fanm. Fòk gen pridans. Si nèg sa yo kòm on blokaj pou mwen, fò m jwe pye m avè yo. Sa pa koze pa nou. Diskisyon mwen menm ak nèg sa yo pa koze. Pe, pe bouch nou! Pe! Kite m, kite m pale avè yo menm. Kite m, wè mwen. Kite m pale a nèg sa yo. Talè, talè, Pero, tande m. Mele aswè a. Tande m, tande m, tande m, tande m. Nou mèt pale. Pou blòf m wè ke nou vle bay medam yo la, sa m te ka di nou, m gen balèn mwen la. M gen balèn mwen la pou m apwouve tout bagay. Aprann sa sèlman. Nan gen mache a tout balèn yo. M ap achte yon kès balèn. M ap achte yon lòt kès balèn pou nou. M ap achte yon lòt kès balèn pou nou. Bon, ban m di nou yon pawòl. Tankou la menn, ou pa e bay ti Fozi, marasa, tankou la, 3 pè marasa sou yon live ou di w gen balèn. Men m pa bezwen balèn. M pa bezwen balèn menn. Tankou la, pwòp pawòl, pwòp pawòl mwen ka fè nou pete kouri la wi. E sa k fè, wè, depi lè m ap pale la, M pa janm kite pawòl mwen kondane m. Pawòl nou kondane n. Lè w di gen balèn ou la. Sa m fè pou balèn? Mesye, kite medam yo pou nou. Si yo vle, y a pran nou. Bon m di nèg yo. Wè mwen k balèn nan kounya. Pandan w te di w gen balèn nan, m tounen balèn. M tounen balèn nan pou nou. Al pran 2 balèn, m ap tounen balèn ki nan men w lan. Chak lè w gade balèn nan, w ap wè se mwen menm a misye k nan men nou. M kite medam yo. Al pa, pa, di, di, di yo sa nou vle. M ba nou, m ba nou, m ba nou 2 minit pou nou di sa nou vle. Ok, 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 ok. Pase pa bliye, gon lè k ap mache la, fòk diskisyon an pran fen. So, m pral mete yon vòt la. Tande byen. M pral mete yon vòt la. Gon jan m wè bagay yo, gon jan m tande bagay yo, gon jan m analize bagay yo. E desizyon m nan m poko ka pran l. M ap kite piblik la pran premye desizyon an, premye a. Byen di premye a. E m ap pran yon dezyèm epi dènye desizyon se medam yo k ap pran l. Pe enpòt m p ap ka fè anyen pou sa. M pral mete yon ti vòt.